Pa gen ratman menm! Oh! Nou sove mesye! Avèk Ti Rich Loto, tout pwoblèm nou rezoud nan zafè bòlèt la. Rete konekte maten, midi, swa. Avèk Ti Rich Loto, nou genyen plis ke nou pèdi. Ti Rich Loto, se solisyon an. Nou pa pèdi. Pou fè pwomosyon pou biznis ou, pou sèvis VIP, kontakte nou nan nimewo sa zanmi m. +509 36 46 69 05 toujou disponib zanmi m. Ekri nou pa WhatsApp, rele nou kòl dirèk. Vin fè kè w kontan. Bonswa, bonswa, bonswa tout fanatik Ti Rich Loto. Ebyen, aprè midi an la nou bèl e byen prezan. E sa fè kèk jou e nou pa bay fanatik nou anyen la. Nou pral kouri prèske sou 3 mwa. Monchè, pa rapò avèk kèk ti difikilte ke nou te rankontre e vi avèk aparèy teknik nou. E pa bliye ou menm ki ta renmen sipòte nou pou nou rekòmanse travay la djanm, djanm pou nou kenbe fèm. Ou kapab toujou antre avèk nou nan kontak VIP a, nan menm nimewo VIP a ki se +509 36 46 69 05, w ap jwenn nou anba yo. Ok, ebyen jodi a la frè m ki se 18 mas, ebyen nou rekòmanse la e frè m. Ebyen aprè midi a nou vin pataje kèk grenn boul cho avè w zanmi m. Premye bagay m ap di w, pa avanse videyo, pa janm avanse videyo lè w ap gade videyo avèk 2 je pa w la e dwèt majik pa w la, paske diran moman ke n ap pale a, n ap di anpil bagay ki trè enpòtan, anpil bagay ke w pa ta dwe rate e pou mete an pratik zanmi m, pou w pa janm pa fè lo a chak fwa. Ok, zanmi m, m panse aprè midi a nou vini la, nou vin bay e kòm dabitid, jan nou toujou renmen fè l, 6 grenn pwobabilite. Ebyen nou pral bèl e byen kòmanse avè w la. Avan ke nou kòmanse nan pwobabilite ke nou vin avè pou ou pou aprè midi a la zanmi m, e jan nou toujou fè l kòm dabitid, malgre nou chanje sistèm videyo a, sa pa vle di ke nou chanje sistèm d'esplikasyon an. Anfèt, pou w ka toujou fè. Ok. Ou menm fanatik k ap swiv avèk nou la, si w potko abòne, pran swen w pran tan pou abòne avèk chanèl la. E jan nou mete l e sou ekran la pou zanmi m, kòman pou abòne, kòman pou like, kòman pou kòmante. Ok, peze ti pous la, e peze abòne, lè fini peze ti klòch la, mete l sou tout. Se nan meyè fason ou kapab sipòte nou, ou kapab ankouraje e 2 je pa w la. Pa gen pwoblèm. Ebyen, jodi a la fanatik yo, si n ap gade la, yo ba nou 79 01 91 nan Georgia, yo ba nou 79 18 74 nan Florida, e 87 e 42 42 nan New York zanmi m. E se 79 premye lo nan Georgia e 79 premye lo nan Florida ankò. E nèg yo ba nou 87 premye lo nan New York. Ebyen, vi avèk rezilta sa yo la, nou pral fè ti analiz pa nou. Kòm dabitid, nou toujou renmen fè analiz. Lè n ap tcheke la nan premye kalkil ke nou toujou fè a, nan premye dokiman nou, n ap di, si n tcheke pou Georgia ki bay 79, e 79 01, n ap tcheke pou 79 ki fè premye lo. Lè n tcheke pou 79 la, e dabitid, si nou tcheke pou la, nou pa jwenn li, nou ka toujou tcheke pou W a, e konsa nou toujou fè l. Ebyen, nou poko wè 79, men nou wè 97 nan kaze 97 k ap mete 47 73 04. Pa bliye, fanatik, rale plim ou, rale kaye w pou tande e pou note boul yo, zanmi m. Paske ou p ap wè yo, fòk ou note yo, e apre sa, lè n ap chwazi, ou ka chwazi ansanm avè m. Ok, ann ale. Nan kazye sa, l ap kite 04 73 47. Lè n ap tcheke pou 01 an la, zanmi m, 01 10, 01, 01, 01, 01. Ok. Nan kazye 10 lan, l ap kite 55 05 70. 55 05 70. E n ap tcheke pou 91, 91, 91, e nou wè 19 la, nou wè 91, si n pa wè 91, nou ka toujou amize avèk 19, jan nou toujou fè l kòm dabitid. Ebyen, ok, nan kazye 19 k ap kite 65 39 77. Dokiman sa a pa dokiman w ap jwenn sou rezo a, zanmi m, se nou menm ki gen an pratik, nou toujou fè kalkil yo ansanm avèk fanatik nou. Nou travay pou fanatik nou, nou toujou fè an sòt pou yo toujou al fè kòb met nan pòch yo. Pa bliye, pa avanse videyo a, ret tande tout sa n ap di yo, vrèman enpòtan pou anrichi konesans yo, pou ka toujou fè premye, dezyèm, twazyèm lo maryaj oubyen loto. Pa gen pwoblèm, ok? Nou sot fè pou Georgia, nou pral antre pou 79, nou gentan tcheke pou 79 la, ke fè menm premye lo nan Georgia la, ebyen kounya la, e zanmi m nan, nou pral tcheke pou 18 74. N ap fè yon ti analiz sou 18 74 la, nou p ap twò rete, n ap avanse. Nan 18 la, 18 ap kite 56, l ap kite 84, l ap kite 78. 18 ap kite 56, 84, 78 nan kaz pa l la. Ebyen, 74, n ap tcheke sou 74. 74 fanatik nou yo. 74. Kazye 74 lan la, l ap kite 15, l ap kite 04, l ap kite 73. 15, 04, 73. E pou 87, ki fè premye lo nan New York. 87, 87, 87. Si nou pa jwenn 87, fanatik nou yo, nou ka toujou frape avèk 78. E pou evite pran twòp tan, bon, ba yo anpil, ok, ann ale. 78, 78 la k ap kite 84, 22, 18. 84, 22, 18. Paske 18 te kite 22, 84, 78. Ebyen nan kazye sa la, nou wè 18 gentan soti, li fè dezyèm lo nan Florida, e an menm tan 78 ki vin fè, nou wè 78 ki fè premye lo nan New York, ebyen kounya la, l ap kite 84, l ap kite 22 pou nou. Po ki po, po ki po. Ok, nou p ap twò mize fanatik nou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, trè rapid. 42, 42, 42 ki fè dezyèm lo nan New York e 42 ki fè twazyèm lo nan New York zanmi m. Si n ap tcheke la pou 42, 42, 24, e nou pa wè 42, nou pa toujou pran 24, èske li a, wè, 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 ok, men, 24, wi, kot 42? 42, m pa kwè w pa la non. Kache, fanatik yo bezwen w ak mawon. E bon, ok, ann ale. N ap di 24, 24 k ap kite 38, k ap kite 99, k ap kite 86. 38, 99, 86. Se grenn boul sa yo, ebyen, ke nan dokiman prefere nou an, ke boul sa yo kite. Ebyen, fanatik nou yo, nou pral avanse trè rapidman. Si n ap fè yon ti tcheke pou dokiman sa la, dokiman sa la, èske nou wè 87, e 87, èske 87 la? Gen dokiman n ap vin avèk nou, fanatik. Gen dokiman k ap vin avèk nou, gen bagay k ap vini. Sonje m di nou, ret veye. Ou menm ki poko abòne, pran san w, pran tan w pou abòne avèk chanèl la. Aktive klòch de notifikasyon pou toujou jwenn notifikasyon. E lè w ap gade videyo, zanmi m, m pa konseye w avanse yo paske e sa k ap di yo vrèman, vrèman enpòtan. Ann gade pou 79. 79, nou wè 97. Jiska prezan, nan tout dokiman nou la, 97. Ok, men 79 k ap kite 74, 29, 24. 79 la, l ap kite 74, 29, 24. Ok, nou pa t wè 87. Nou te wè 78, nou pa t wè 87 non, men bon, la, nou wè 87 la, l ap kite 82, 37, 32. 82, 37, 32. Ki boul nou pa t wè la ankò? Nou wè tout rès yo, wi. Ebyen, e videyo a pa avanse, nou pa t wè 01 non. Nou pa t wè 01, nou te wè 10. Ebyen, 01 la, nan la, l ap kite 22, 68, 89. La, li te kite, 70, 55, 05. Ebyen, fanatik, ann ale, ann ale trè rapid deja. E minit yo ap avanse a gran pa. Ebyen, pou boul la ke n ap vin avè pou ou la, pou aprèmidi a la, zanmi m. Jodi a, ki se 18 mas, ebyen, e premye grenn pwobabilite ke n ap vin avè. N ap vin avèk 25 52. Men ni, e 25 52, e jan w wè l afiche a la. N ap vin avèk 24 42, 25 52, 24 42, e n ap vin avèk 06 60. E 06 60, n ap vin avèk 84. N ap vin avèk 84. Ou menm, m gentan konnen gen anpil nan nou la, nou pral jis avanse videyo a nan dènye pwent yo, paske nan dènye pwent yo, an bay boul yo. Men, li p ap fèt konsa tou. Li p ap fèt konsa tou. Chak videyo n ap fè yo an dyalòg. Gen videyo n ap pale, nou p ap bay boul. Paske moun k ap tande videyo, y ap tou wè ki boul nou bay. Ok, ann kontinye. N ap bay 84 48. E apre 84 48, dapre analiz nou la ankò, dapre kalkil nou, n ap bay 59 59 95. Apre 59 95, e si n fè yon tchèk la, 87 79, epi an fè echanj de 7 e de 9 e 8, ebyen la fanatik nou pral jwe avè m an jwe 46. 46 64. Se 6 grenn pwobabilite sa yo zanmi, nou pral jwe avè l. Mize lajan nou an tout sekirite. Avèk Ti Rich Loto, pa gen afè kòb pèdi. Ebyen nan pwochen videyo zanmi m, m konnen m ap vin avèk plis detay. Gen bagay m pa vin avè la, m ap vin avè yo. Ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la. Peze ti pous la zanmi m. Peze ti pous la, se pa lajan n ap peye pou sa. Peze ti pous lan, peze abòne, peze ti klòch lan, mete l sou tout. Bye bye tout moun, m panse randevou kase pou demen maten. Biyo pou yon lòt videyo pi mechan toujou.